Ann fè biznis lakay nou pito. Ann kreye travay lakay nou pito. Bon, Ayisyen, lè ke w ap plede kouri kite peyi w, w al an Repiblik Dominikèn, w al envesti yon pakèt lajan, kisa sa sinifye? Lè ke w ap kite lakay ou pou ensekirite enpi ou panse ke ou pral pi mye lakay vwazen an, ebyen, c'est faux. Ou p ap janm pi meyè lakay vwazen an ke lakay ou. Paske lakay se lakay, pe enpòt sa ki genyen, pe enpòt jan sitiyasyon ekonomik, politik, sosyal la ap dewoule nan peyi a. Se vre ke pa gen sekirite nan peyi a aktyèlman la, leta peyi nou an fayit. Men kisa n dwe fè? Èske n ap kite peyi a konsa? Paske tout moun ap konstwi peyi, tout moun ap fè peyi, pou tout moun rete lakay yo pou yo kapab viv. Men se sèl Ayisyen ou wè k ap goumen, k ap kouri kite lakay li pou l al kache lakay lòt moun. Ayisyen, se ou k pwoblèm nan. Se ou k pa vle pran desizyon, se ou k pa vle soti tèt ou nan sa ke ou ye a. Ou kapab soti ladan. Paske pwoblèm yo, li jistifyab, pwoblèm yo, li trè vizib, pwoblèm yo, yo trè bazik, se nou menm ki pa vle soti tèt nou ladan. Bon, si chak kan w leve, w ap kouri kite lakay ou ale, w al kache yon lòt kote, w al depanse yon pakèt lajan, pandansetan ou konnen ou pa lakay ou, nenpòt bagay ka rive w deyò lakay ou, yo ka menm sezi tout sa ke ou te gentan mete sou plas. Sa vrèman enpòtan, sa konn rive fèt deja an Repiblik Dominikèn. Li vrèman enpòtan jounen jodi a la pou nou kapab pran desizyon pou nou konnen kisa nou vle fè ansanm avèk peyi Dayiti. Paske nou pa ka fè tout bagay sa a, gwosè listwa sa a nou genyen l, epi pou se konsa n ap betize avèk sa nou ye, avèk idantite nou, avèk sa ke nou reprezante nan je mond lan. Ebyen, jodi a la, fòk nou rive yon moman pou nou kapab chita, poze pwoblèm yo, pou nou kapab konnen kisa nou sipoze fè ansanm avèk peyi sa a. Si tout moun gen tandans, nenpòt ti bagay, fòk yo ale kite peyi a, fòk yo ale, y al kache lòt kote. Bon, kilè n ap pran desten nou an men, kilè n ap deside fè peyi? Tout moun bouke ansanm avèk nou, nou frape lakay tout moun twòp. Nou pran lanmè, nou pran avyon, nou ale tout kote. Lè bagay yo pa bon, n ap mande pou nou kapab retounen, pou Leta kapab ede nou peye vòl de retou, pou nou kapab enstale n lakay nou ankò. Men se vrèman grav. Bagay yo pa ka kontinye konsa ankò. Se nou menm pou ki ranje lakay nou. Se nou menm Ayisyen ki pwoblèm nan. Se nou menm pou ki rete goumen pou n chanje lakay. Sinon n ap kontinye al pase mizè lakay lòt moun menm. Bon, si lakay nou, nou pa vle, Sendomeng, ou wè ki Sendomeng jounen jodi a la? Se Dominiken ki met tèt yo ansanm, ki fè Sendomeng, ki konstwi lakay yo. Yo envesti lakay yo, yo fè yon jan, yo met sekirite. Ebyen nou menm, antank Ayisyen, kisa nou fè? Nou pa janm fè anyen. Apre endepandans, nou pa janm fè anyen, nou pa janm regle anyen ansanm avèk peyi sa. Se toujou vòlè, koripsyon, yon pakèt bagay. Jounen jodi a la, nou rive nan yon moman ke nou pa kapab ankò. Lè li tan pou Ayisyen konprann, fòk li devlope lakay li, fòk se li menm pou ki fè seri de bagay, se li menm pou ki kreye, se li menm pou ki konstwi, se li menm pou ki devlope lakay li. Paske pèsòn moun p ap soti yon lòt kote pou vin konstwi Ayiti pou ou. Non! Se ou. Li lè li tan pou n sispann kouri kite Ayiti epi pou n al kache lòt kote. Se nou menm pou ki ranje lakay nou, se nou menm pou ki fè tout sa nou konnen pou n kapab devlope Ayiti. Sinon, nou fenk kare ap soufri, nou fenk kare ap di moun rasis, nou fenk kare ap plenyen. E nou fenk kare tou ap nan mizè, nou p ap janm gen yon peyi ki stab ekonomikman, politik, sosyal. N ap gen yon peyi k ap toujou tèt anba, kote moun p ap ka viv ladan. Vrè pwoblèm peyi sa a, se tèt ansanm, konsyans, epi volonte pou n kapab chanje tout sa n dwe chanje. Bon, si nou menm peyi a pou nou, nou pa renmen l. Bon, si peyi sa a, se pou nou l ye, nou pa renmen l, kiyès ki pral renmen l pou nou? Bon, si ou menm se peyi w li ye, ou pa renmen l, ou pa vle viv ladan, ou pa vle rete ladan pou goumen pou kapab chanje sitiyasyon an, bon, kisa n ap fè? Tout moun ap konstwi peyi, ebyen Ayisyen li menm se kouri l ap kouri kite peyi a. Li pa vle konstwi lakay li pou l rete viv. Li pito agoch, adwat, li gaye nan tout mond lan. Se vrèman grav, se vrèman tris pou n kapab gen yon mantalite parèy. Tout moun se, damn man, tout kote ap fè efò man. Tout kote ap fè efò pou tout moun ret lakay yo pou yo kapab viv. Men Ayisyen li menm, li pa vle fè kenn efò pou l ret lakay li, li pa vle fè kenn efò pou l devlope lakay li. Men kilè man, kilè, èske se konsa n ap rete? Paske jan bagay yo ye la, bagay yo vrèman grav. Nou vrèman lèd nan je tout moun, nou vrèman lèd nan je mond lan. Paske tout tan se nou, se nou. Kiyès pou ki ranje lakay nou pou nou? Se ou pou ki ranje l. Se vre, bagay yo vrèman difisil nan moman, men se ou menm pou ki rete, pou ki goumen pou li. Bon, si ke ou pa vle pran responsablite a, kiyès ki pral pran responsablite sa pou ou? Se ou pou ki pran l, pou ki di bon, ann fè yon jan pou nou met sekirite lakay nou, ann fè yon jan pou nou fè bagay yo byen. Ann eseye konstwi lakay nou, pou nou met lakay nou an fè, paske nou bouke pran wont lakay vwazen, nou bouke pran wont toupatou, nou soufri anpil tout kote nou pase. Yo diskrimine nou tout kote nou pase. Ebyen kisa n ap fè? Ann ret lakay nou, ann goumen pou li, ann goumen pou Ayiti, ann goumen pou n chanje sa, pou n kapab rete viv ladan. Sa nou pase mizè twòp, nou soufri twòp. Ayisyen ap fè konbyen mwa ap mache nan wout pou kapab rantre nan lòt peyi man. Se vrèman grav man, pèp sa pase twòp mizè man. W ap dòmi anba raje men bèt ap manje w. Poukisa? Pou kapab rantre, al chèche rantre nan lòt peyi pou kapab pran refij sou tandans ke peyi nou pa bon, peyi nou kraze. Kisa k kraze l? Se nou menm ankò k kraze peyi sa a, paske lè kòb la tonbe, olye nou pran kòb sa a, nou kreye travay ansanm avèk li, nou konstwi lopital, fè tout bagay nesesè, ebyen, nou pito kraze peyi sa, fè agrikilti tou, nou bon, nou pa prèske, nou sa pa enterese nou, paske, franchman, se grav. Se wè n ap wè lòt peyi ap toujou trete nou pou sa n pa ye, paske bon, si nou pa vle met tèt nou ansanm pou nou chanje peyi sa, bon, sa n ap, ebyen, lòt peyi ap fenk kare gade nou mal. Y ap toujou pran nou sa n pa ye, y ap toujou gade w trè lèd. Paske si ou menm menm, antank Ayisyen, peyi a se pou ou, ou pa vle rete pou w ranje l. Bon, sa w di w fè la? Antouka, bagay yo vrèman grav, vrèman grav, paske li lè li tan, fòk nou chanje mantalite nou. Li lè li tan, fòk nou chita poze kesyon poukisa nou nan sitiyasyon sa? Poukisa nou nan tèl sitiyasyon parèy? Paske bagay yo pa ka kontinye konsa ankò. Ayisyen pran konsyans de sitiyasyon peyi nou, pran konsyans de peyi nou, de sa n ye. Ann pran konsyans pou nou kapab konstwi yon peyi. Tout kote ap konstwi peyi, se sèl nou. Ayiti ap chanje, se lè Ayisyen deside renmen Ayisyen parèy li. Ayiti ap chanje, se lè Ayisyen an li menm deside renmen peyi l. Ayiti ap chanje, se lè Ayisyen an ap kite mantalite isit lan. Ayiti ap chanje, se lè Ayisyen pran konsyans de vrè pwoblèm peyi a. Ayiti ap chanje, se lè nou deside envesti lajan nou ladan. Ayiti ap chanje, se lè Ayisyen an sispann vòlè lakay li. Ayiti ap chanje, se lè Ayisyen an ap sispann kouri kite lakay li pou l al kache nan lòt peyi.